Salut, byenvni sou chanèl pa nou an Serious Prodz. Jodi a la nou pral pale w de Wendyy, konbyen kòb Wendyy depanse nan videyo li fenk soti a la. Li pap bon, li pap bon, li pap. An pasan ke m salye nou tout sou rezo a. M ap fè nou konnen ke Wendyy fenk soti 2 videyo a Dubai nan on mwa. Sa vle di Wendyy gentan demontre nou ke li fè valè atis ayisyen nou yo e m pral fè w konnen konbyen kòb ki depanse pou videyo sa reyalize. Menm lè nou pa ka fin ba w li an tou, paske gen anpil lajan ki depanse, men gen pakèt ti detay, tankou rad ki sou Wendyy yo, tenis ki nan pye l yo, e machin li lwe yo, nou ka fè w konnen enpe de bagay sa yo. An pasan, n ap fè nou konnen ke Wendyy, nan mizik li fenk soti la a, gen anpil nèg li diss ladan l, sa ka rive ke ou pa tande l lonmen non moun, ou pa tande l site non moun, men nan vès yo, gen anpil nèg ki pran bra. Tankou lè l di w konsa ke lòt la trayi, li tou fini. Ah, tout moun gentan wè la, l ap pale avèk kiyès si nou konnen. Daprè mwen menm, l ap pale ansanm avèk Magic Touch. Sa fè lontan nou pa tande Magic Touch. Epi pa bliye voye CJ moute, epi di w depi se pa e kòman yo di, kòman yo rele misye menm ki fè beat la, li pap bon. Sa fè w konnen ke Magic Touch atè. Bon, an nou rive sou tenis ki nan pye Wendyy a ki koute 9540 dola ameriken. Men ni, tenis blan ki make Moncler ki vann 9540 dola ameriken. La, nou gentan kòmanse wè gen bagay. An pasan, li moutre w yon lòt Gucci ankò. Gade Gucci sa. Bagay malè. Alè ap gade videyo sa kè m kontan paske an pasan n ap bay pri Gucci sa. Gucci sa koute 790 dola ameriken. 790 dola ameriken. Sa kote tab sa w ap gade ti chanpay, ti bagay sa yo. Epi n ap gade pou sentiwon sa. Sentiwon sa ki vann 330 dola, 330 ewo, ki koute 990, 397 dola ameriken. 397 dola ameriken. Gen bagay la wi. An nou tcheke pou djakèt Versace sa, djakèt wouj la, ki koute 837 dola. 837 dola. 837 dola. Epi, tenis sa, tenis sa, tenis sa, waw, tenis sa w wè ki fèt an lò a. Tenis sa w wè ki fèt an lò a, ki koute 1150 dola ameriken. 1150 dola ameriken. Se tenis sa k ap fè plis pale anpil sou rezo sosyo yo kounye a la. Wendyy ap fè bagay, atis aletranje, atis ameriken, waw. Kounye a la nou pral pale de ti chemiz ki sou Wendyy yo, san konte ti chèn, mont ki sou li. Chemiz sa w wè ki sou Wendyy la a, evalye a 1000 ewo. 1000 ewo. Waw. Nou pa konn konbyen kòb li lwe bato sa, men nou gentan wè gen bagay. Epi pa bliye videyo a choute a Dubai, san konte ti kòb otèl, ti kòb li peye pou otèl, ti kòb li peye pou lwe 2 nouvo machin yo, ou wè ki nan videyo a, nou pa konn konbyen kòb yo lwe yo, men nou gentan wè gen bagay. Anplis, mwen menm sèl sa m swete, respè pou Wendyy, respè pou Wendyy, paske antou nan sa nou kontwole, Wendyy rive sou 12647 dola ameriken pou ke l depanse pou videyo a, san konte ti kòb otèl, ti kòb li peye pou sejou l ap pase Dubai yo, ti kòb li peye pou moun ki avè l yo, ti kòb mont, chèn, bag ki nan dwèt li yo. Waw, anfen, Wendyy ap fè bagay grandyoz nan game nan, se pa san rezon ke nou ba l nimewo 1 nan rap kreyòl. Wi se konsa nou tap pale de Wendyy. Rete nan fen videyo a pou nou enjoy nou avèk Jeff Oka. Yon ti konsèy map pote pou nou, abòne avèk chanèl sa kote wap gade videyo sa. Nou gen bèl videyo nap fè, nou gen show nou ouvri sou chanèl sa. Serious Prodz. Abòne avèl, fè Pataje l ba zanmi w, fè zanmi w abòne avè l tou, lè sa e w ap ka grandi fanmiy lan. Mèsi anpil dèske ou chwazi fè sa. Enjoy nou avèk Jeff Oka pou n ka griyen dan nou. Mesye, sonje m di nou kite misye an repo l. Si n pa kite misye an repo l, mesye, yon bon lè n ap leve n wè misye fè yon mizik a 50 Cent wi mesye. E tout lide m di misye te gentan fè yon mizik a Pop Smoke. Si jan misye ap lage la, l te gentan prepare tout bagay, misye te gentan gon mizik a Pop Smoke. M ap wè si leta p ap di anyen pou videyo sa k fèt la. Yon videyo gen tout bilding sa yo ladann, e l gen 2 machin, yon jòn, yon wouj ankò. E chak pwoblèm nan chak machin yo gen 4 kawotchou, 2 retwovizè, yon volan ladan yo, y ap fè kikib. Gade grimèl non videyo, gade grimèl, gade grimèl. Gon grimèl ki desann mouda l tcha. Hey! Gon grimèl ki chire tcha. Mesye mouda w gouye. W ap jwenn sa. W ap jwenn sa wi zanmi m. Pa nou manti. Gon ta de rapè nan moman la, yo nan chanm yo konsa. Men sak drill! So, mesaj a la nasyon, tout ti mesye ki tap bat kò yo a, nou wè kisa sa vle di update. M te di nou te gon sipriz dèyè, men sipriz! Kounya blòdè ki tal Dubai sou moto a nap tann ou pou yon video kote ou pral lagonav sou vant wi pou ka pran lanmè paske nou konnen ou gen tatou building yo sou ponyèt ou deja. A vle di la bagay yo chanje nap tann ou lòt ti patnè k pat gou nan djòl la fwa sa sou fon plake kou ap kase paske fanatik yo ap rale ponyèt ou.